Pafwa, m konn santi m gen yon pakèt bagay pou m fè, oubyen sa m dwe fè an konplike, men m pa wè ki kote pou m kòmanse. Epi nan panse ke, oh, m chaje bagay pou m fè, m tou pa fè anyen. Anplis de sa, gen de bagay m remake ki souvan ankouraje m pwokrastine. Premyèman, pa gentan konn sa m pral fè pandan jounen an. Epi dezyèmman, genyen plizyè tach ki pa an rapò avèk objektif mwen yo. Gen yon lis objektif ki enpòtan pou mwen epi divize an etap, sa pa sifi pou ede m pwokrastine mwens jan m vle an. Paske gen tan, e tan limite, anplis ke se pase l ap pase l pa p retann mwen, donk si m pa jere jan m ap itilize l la, m ka pa wè rezilta m vle yo. Yon teknik m aprann itilize pou mwen avanse sou objektif mwen yo epi pwokrastine mwens, se prepare lis bagay mwen dwe fè pandan jounen an epi mete tan sou li, paske gen yon lis tach, san m pa mete tan sou chak tach, sa pa ase. Alo, mwen se Louse André Cadet e m vin pataje avèk ou fason m planifye jounen m, kijan m transfòme lis tach mwen an yon pati nan kalandriye m pou m ka konbat pwokrastinasyon. Sa se yon videyo ki nan yon seri sou pwokrastinasyon e m swete w byenvini nan Les Lundis de Louse. Si sa ta rive ke ou ta prefere li yon atik olye w gad videyo an, ou ka ale sou sit mwen an pito. Tape lou.ht/planifye-jounen oubyen pou pi senp, annik klike sou lyen ki nan deskripsyon videyo YouTube mwen an oubyen lyen ki nan bio Instagram mwen an. Poukisa m planifye jounen m? Lè m pa planifye jounen m, pa gen anyen k garanti m ap konnen oubyen fè sa m dwe fè yo. Paske kòm mwen m gen tout jounen an, m ka di, ok, m a gentan fè sa ki enpòtan, bon m al amize m annatandan. E kòm mwen pa t bay tèt mwen yon limit tan vre, m repouse tout bagay pou pita jan m vle. Lè m planifye jounen m, men ke sa m prevwa yo, yo pa ann akò avèk objektif mwen yo, sa ka rive ke m pa anvi fè yo, oubyen m fè yo, men m pa gen tan, oubyen m pa gen enèji ankò pou m fè tach ki enpòtan pou mwen yo. Byen planifye jounen m pou mwen se fè yon lis tach epi mete tan pou chak tach sa yo. Si sa ta rive ke w pa renmen planifye jounen w paske w twouve ke se yon pèt tan oubyen se limite w ap limite tèt ou, m ta vrèman renmen ke w fin gade tout videyo an pou w wè si w p ap chanje ide. Pèsonèlman, m planifye jounen m pou 3 prensipal rezon. M vle toujou okouran de kisa ki pi enpòtan pou m fè oswa avanse sou yo pandan jounen an. M vle klè sou priyorite chak bagay m ap fè pandan jounen an. Epitou, m vle fikse tan pou chak tach yon fason pou m pa nan di ke m ap gentan fè sa. Kijan m fè lis tach mwen? Menm jan avèk lis objektif mwen, m prefere fè lis tach mwen sou ClickUp yon fason pou m ka gen tout afè m ranje yon sèl kote san m pa bezwen nan fè tèt cho. Pou chak objektif, m al gade kisa pwochen etap lan ye. Etap sa yo, m dekonpoze yo an mòso ki pi piti toujou, an aksyon m dwe poze pou m rive atenn etap sa yo. Aksyon sa yo ke m jwenn nan, se yo menm ki pral fòme lis tach mwen yo. Apre sa, selon dat m te mete pou m te atenn etap la, m pral repati tach mwen yo sou yon kantite tan. Mwen renmen mete etap mwen yo pou fen semèn nan paske m wè sa ede m mezire pwogrè m pi byen. Donk, an jeneral, mwen repati tach mwen yo sou tout semèn nan, sou plizyè jou. Apre sa, pou chak aksyon m genyen pou m poze, m chwazi yon jou pou m reyalize l. Yon jou kote m konnen m gen espas tan ki disponib pou sa. M renmen mete 3 tach prensipal pa jou. M di 3 tach prensipal nan sans ke se 3 tach sa yo ki pi enpòtan pou m reyalize pandan jounen an. M chwazi 3 paske m twouve se yon kantite ki rezonab e ki ka ede m pwogrese jan m vle yo. Yon ti parantèz, lè m pa planifye jounen m plizyè jou davans, lè se ojoulejou m fè lis tach mwen, m mande tèt mwen, sou ki objektif m ta avanse jodi an? Kijan m ka avanse sou tèl objektif pandan jounen an? E selon repons m jwenn yo, m chwazi kèk tach epi m repati yo sou tout jounen an. Men yon egzanp pou ilistre kijan m fè lis tach mwen. Youn nan etap ki konsène objektif ekri mwen an, se genyen atik dimanch mwen an prè depi vandredi. Pou m rive fè sa, gen kèk aksyon m dwe pran. Chwazi sijè atik. Pran nòt de premye ide m sou sijè a. Fè rechèch si sa nesesè. Fin ekri atik la, korije l, epi prepare aparans li sou sit la. Ansanm aksyon sa yo, m al gade nan ki dat m ka mete yo. Kòm dat limit pou m atenn etap mwen an se vandredi swa, m konsidere jou ki anvan sa yo. Chwazi sijè atik la. Pran nòt de premye ide m sou sijè a. Fè rechèch si sa nesesè, mete l pou mèkredi. Fin ekri atik la, korije l, epi prepare aparans li sou sit la, mete sa pou jedi. Depi m respekte tout dat sa yo, vandredi atik mwen an prè, m ap sèlman gen pou m pibliye l dimanch. Ou ka remake ke malgre dat limit pou m atenn etap mwen an se vandredi, m mete tach mwen yo pou yo tout fini nèt nan jedi. M fè sa paske m pa renmen mete tach mwen an nan jou kote m dwe atenn etap lan. Paske pa janm konnen kilè ka gon pwoblèm. M pa vle pou lè gon enprevi pou m nan fè tèt cho, donk m bay tèt mwen yon ti maj de tan pou m jere enprevi yo. Aprè sa, m fè menm egzèsis la pou tout etap lòt objektif mwen yo pou fen semèn nan. Se sa ki bon nan pa genyen plizyè objektif yon sèl kou, m gen ase tan pou m atenn etap mwen yo lè m te di m ap atenn yo an. Gras a objektif sa, m vin genyen yon lis tach pou jounen m. Men kounya, pwoblèm ki genyen avèk lis tach, se ke sa pa ase si m pa mete tan sou chak tach. Paske, wi, m gen dwa konn kisa pou m fè, men m wè m gen jounen an tou. Donk, si m pa t spesifye yon lè pou m te kòmanse avèk yon lè pou m te fini, m ka fè tout jounen an epi m pa rive egzekite lis tach mwen an. Se pou evite yon ka parèy ke mwen aprann transfòme lis tach mwen an an yon pati nan kalandriye m an orè m. Kijan m fè lis tach mwen tounen orè m? M twouve ke se yon bagay ki fasil lè m te gentan konnen kisa m ap fè pandan jounen an. Pou chak tach oswa aksyon m te prevwa pou jounen an, m fè yon estimasyon de kantite tan m panse sa ka pran m. Pa egzanp, chwazi yon sijè atik, m panse sa ka pran anviwon 10 minit. Pran nòt de premye ide m sou sijè a, ann di sa ap pran 30 minit, epi m mete 30 minit pou m fè rechèch sou sijè a oubyen pou m reflechi plis sou li. Twa aksyon sa yo, piske yo pa pran anpil tan nan jounen m, epi tou piske yo konsène menm bagay, m ka transfòme yo an yon sèl grenn tach ki se kreye bouyon atik mwen an e m wè ke sa ap pran m 70 minit. Jis okawou m mete 90 minit, paske pou si ta gon enprevi oubyen si ta gon bagay ki pran plis tan ke sa m te panse, pou m pa nan fè tèt cho. Kounye a, lè m fin wè ki kantite tan tach sa pral pran, mwen dwe mete l nan orè m pou jounen an, e m ka di ke, ok, m ap kòmanse ekri bouyon atik la a 7 è, m ap fini a 8 è 30. Sa pran m 90 minit. E se konsa ke mwen mete tan sou tout lòt tach ke m te prevwa pou jounen an, jiskaske lis tach mwen an li vin tounen yon orè, oubyen yon pati nan kalandriye m. Kalandriye m itilize se Google Calendar. Yon avantaj ke m jwenn nan sa, se ke tout tach mwen yo ki nan ClickUp, depi m te gentan mete tan sou yo, otomatikman yo parèt nan Google Calendar, m pa oblije al tape yo ankò. Men si ou menm ou pa itilize ClickUp e ke ou jis vle itilize Google Calendar, ou ka ekri pwòp afè pa w, oubyen tou ou ka fè kalandriye w oubyen orè w sou papye, jan w vle. Sèlman asire w ke se pa papye volay yo ye, ke ou p ap pèdi yo konsa konsa. Pèsonèlman, nan kalandriye m, m pa renmen plen jounen m avèk tach ki gen rapò avèk plizyè objektif diferan. M renmen travay sou de objektif pa jou, petèt twa, si gen kèk nan tach mwen yo ki lejè anpil oubyen ki rantre nan kad abitid. M twouve ke sa ede m pa ale nan plizyè direksyon alafwa, m pa nan ap reflechi sou plizyè bagay diferan an menm tan. Yon lòt bagay m remake ki enpòtan anpil nan koze orè, nan koze planifye jounen, se fleksibilite. Paske fòk mwen toujou sonje ke gen de tach m ap fè ki ka pran plis tan ke sa m te panse. E nan ka sa yo, pa gen pou panike. Sa m aprann fè se sèlman diminye tan m te mete pou pwochen tach la. Gen yon lis tach pou chak jounen vrèman ede m pa nan ap poze tèt mwen kesyon, kisa m ta fè jodi an? Men pi enpòtan toujou, mete tan sou chak tach, sa ede m plis gen kontwòl sou jan m ap itilize tan m epi pase alaksyon. Tout tach merite nan orè, pe enpòt a ki pwen yo ka parèt piti nan je m oubyen yo ka fèt souvan. Mete chak tach jounen an nan orè m, fè yo fè pati de kalandriye m, sa ede m konnen egzakteman kisa m te sipoze fè a tèl lè nan jounen an. Se vre ke pafwa m konn planifye jounen m epi m bokasine kanmenm. Men, lè m pa planifye jounen m, li totalman pi fasil toujou pou m pwokrastine. Men, se pa paske teknik sa yo pa mache a 100 pousan a chak fwa pou m fè kòmsi yo pa itil, pou m fè kòmsi yo pa ede m pwokrastine mwens. Paske aprè tou, se moun mwen ye, e pa toutan m ka toujou fonse pou pi devan. E teknik m ap itilize yo, se yon èd yo ye. Pifò travay la, se nan lespri m li fèt. E si m pa santi m kapab, si m pa deside avanse, m ka gen tout teknik yo nan men m epi m pa janm rive fè anyen. Mèsi paske ou te gade videyo sa, m espere ke ou te aprann kèk bagay. Si ou poko gade videyo avan yo, gentan gen 2 videyo ki fèt avan sa e ki pale de pwokrastinasyon. M ap konseye w al gade l epi tou pa bliye pataje opinyon avè m sou sijè a. Petèt gen bagay ke m di ke w pa dakò avè yo. M ta vrèman renmen aprann plis sou sa e petèt menm gen kèk konsèy nan men w. Donk, pa ezite fè m konnen nan kòmantè yo e si ou pa abone avèk chèn YouTube mwen an oubyen avè m sou Instagram, fè sa epi aktive notifikasyon yo pou chak lendi pou w ka toujou konnen kilè gon nouvo videyo. Mèsi anpil paske w te la avèk mwen, m espere wè w lendi pwochen. M ap swete w yon bon lendi, yon bon semèn. Se te avèk ou Louzandre Cadet. Bye bye!